Èske w te konnen Plato Santral chaje ak richès natirèl, men ki toujou ap lite pou yon pi bon lavi? Ann dekouvri ansanm kèk verite sou Plato Santral. Nou se Peyi Medya, nou antre lakay ou pou nou kapab enfòme w de tout sa k ap pase atravè peyi Dayiti. Plato Santral, ki se youn nan 10 depatman peyi Dayiti, divize an 4 awondisman ak 12 komin. Ann wè ansanm 4 awondisman yo ak lis komin yo ak kèk enfòmasyon sou popilasyon yo. Nou gen awondisman Sèk Alasous ki genyen 2 komin ladan l, ki se Sèk Alasous epi Tomasik. Pou popilasyon, Sèk Alasous gen anviwon 50 mil moun k ap viv ladan l. Pou Tomasik, genyen anviwon 25 mil moun k ap viv ladan l. Nou gen awondisman Ench ki genyen 4 komin ladan l. Ench, ki se chèf lye depatman an, Sèk a Kavajal, Mayisad, Tomond. Pou popilasyon, Ench gen anviwon 50 mil moun k ap viv ladan l. Sèk a Kavajal gen anviwon 20 mil moun k ap viv ladan l. Mayisad gen anviwon 30 mil moun k ap viv ladan l. Tomond gen anviwon 15 mil moun k ap viv ladan l. Nou gen awondisman Laskawobas ki genyen 3 komin ladan l, ki se Laskawobas, Beladè epi Savanèt. Pou popilasyon, Laskawobas gen anviwon 40 mil moun k ap viv ladan l. Pou Beladè, genyen anviwon 25 mil moun k ap viv ladan l. Pou Savanèt, genyen anviwon 18 mil moun k ap viv ladan l. An dènye, nou gen awondisman Mibalè ki genyen 3 komin ladan l, ki se Mibalè, Sodo epi Boukan Kare. Pou popilasyon, Mibalè gen anviwon 60 mil moun k ap viv ladan l. Pou Sodo, genyen anviwon 20 mil moun k ap viv ladan l. Pou Boukan Kare, genyen anviwon 15 mil moun k ap viv ladan l. Kounye a, ann wè bezwen popilasyon an pou yon pi bon vi. Abitan Plato Santral fè fas ak plizyè defi ki mande entèvansyon Leta pou amelyore kondisyon lavi yo, tankou enfrastrikti ak elektrisite, edikasyon, sante, sekirite anviwònmantal. Pou adrese ak defi sa yo, li esansyèl pou Leta ayisyen ak lòt aktè enplike yo mete an plas politik ak pwogram ki vize, tankou amelyore enfrastrikti de baz, tankou wout ak aksè a elektrisite, elaji ak amelyore sistèm edikasyon an, enkli fòmasyon pwofesyonèl, ranfòse sèvis sante yo ak ogmante aksè a swen medikal, bay sipò ak resous pou agrikilti, bay sipò ak resous pou agrikilti dirab ak devlòpman ekonomik, aplike mezi pou pwoteje anviwònman an epi ankouraje pratik agrikòl ki respekte ekosistèm nan. Entèvansyon sa yo ka ede amelyore kondisyon lavi moun ki abite nan Plato Santral epi kontribye nan devlòpman dirab rejyon an. Se te avèk ou Peyi Media, n ap mande w si w potko abòne fè sa kounya e si w te abòne deja n ap di w mèsi. Pataje videyo a pou l ka rive pi lwen e n ap mande w kapab kòmante pou di nou kisa ou ta renmen nou pale de li plis.